Rock Legion. Ah, konnen men, koze, gen lontan m pa wè nou men. Jan lari a cho la men, m oblije chèche kote m wè nou men. Yo, jan m ap imajine bagay lari a la men. Li pa bon menm ditou non. Mwen menm la, m p ap ba w manti, se kèk grenn bagay m ap prepare la men, pou m ka monte m vit la men, pou m lage pye m, men fò m kite peyi a. Yo, li t ap byen enpòtan wi, apa, paske tout ti nou menm ti jèn ki nan peyi a men, se maltrete y ap maltrete nou. Antouka, kote John sa? Men sa n ap fè? Yo, fout poze w la pou kò la non. An nou moute anlè non, sa regle a. Monchè, m moute non, m ap vini, ban m fèmen lapòt la. Moute wi apa. Pa gen danje, pa gen danje. Shit, man. Tout tan men gon yon bagay nan Sendomeng men, Sendomeng men, polis ap abouse w men. Bon bagay ou pa konn wè lakay ou, ou pa vòlè, ou pa nan kidnaping bagay men, pou polis men, wè w nan lari se minòt nan moudon, minòt nan moudon kounya men minis Abinader la gon bagay, tout nan kay moun ayisyen pou depòte ayisyen e peyi nou pa bon. Si peyi nou te bon, nou ta prale men. Yo, peyi a dwòl men. Peyi a dwòl men, peyi Sendomeng pa fasil menm non. Kendy! Wi papa! Sa genyen? Ah bon, Ayiti li ye. Se yon lòt nèg yo pa respè avèk frè. Ou pa ka lage mwen, se sa fè m chita papa, chita. Non, non, mwen m pa ka chita baz. M pa ka rete baz. Fò m lage pye m baz. Men bon chita, ban m pale, ban m pale, ban m ba w ti konsèy men. Yo! Premyèman men, menm lè tout bagay nan Repiblik Dominikèn men, li fasil manje isi men. Yo, m ka konprann sa w ap di a. Imajine w, ou gen viza ou pran. Ou gen viza, yo pran w, ou pa gen viza menm, sa pi rèd. Ou konprann? Mwen m p ap bay pèsòn moun leve men sou mwen frè. Ayiti pa bon non men. Pase m mouri isit pito m al mouri Ayiti. Yo, Ayiti pa bon men, m te ka leve men, yo, m renmen lakay mwen men, m renmen lakay mwen, lè m lakay mwen m alèz men, lè mwen an Repiblik Dominikèn la, patnè, se kòmsi nan kache m ye, kote vòlè m ye men. Anben, mwen m pa renmen chwa frè m ke lage pye m. Non papa, frè m, frè, frè, m p ap kite w al Ayiti. Ou ka imajine w baz. Si w al Ayiti, m ap pèdi w. Non, pa di sa. Pa gen pèdi, wè, m ap fè bagay la yon bòn desizyon bro. Ou wè la m ap lage pye m, m ap antre lakay mwen. M ap met ajenou nan pye w. M ap poze m baz. M p ap ba w manti brother. Mwen depi w al Ayiti m di pèdi w frè, ou pa ka al Ayiti men. Premyèman, men kisa k gen isi? Toutan w ap vire tounen sou bagay, e Luis Abinader, Luis Abinader, Luis Abinader, Rete isi men, Ayiti p ap bon pou ou men, Ayiti p ap bon pou ou nan moman la men. E la m ap di w la bro, tande, tande. Ou wè Luis Abinader sa se yon abusador li ye, men rezon. Yo ba l kòb pou l fè papye pou Ayisyen ki pa gen papye yo, li di l p ap fè l. Pran moun anndan kay mwen, m pa ka viv bagay sa yo pandan se tan peyi m la frè m, mwen m ap lage m Ayiti la m fè m pral andeyò nèt. Andeyò nèt m prale baz. Freo, yon sèl moun ki ka pran desizyon pou nou sèl Bondye bro. Men si w al Ayiti la brother m tou pèdi w. M tou deyò m konnen kadav m kadav m pral pran Ayiti. Bon kòm ou pale avè m m ap eseye panse bagay yon lòt fason men se pa bon chanjman frè. Ou gen papye ou bon la mwen map lage frè. Brother rete isi tande madanm Bondye kap veyew nan tè a la. Tout ayisyen nan tè a la Bondye kap veyew ket ou gen papye ket ou pat gen papye polis nan moudaw imigrasyon nan moudaw tout moun ti gede nan moudaw ou paka mache a telefòn ou nan lari tout nan moudaw nèt. M oblije repanse bagay yon lòt fason men m te desizyon m frè te pou m lage pye m baz. Lakay mwen m tap tounen baz. Kòman w kyèl. Men frè men kòm ou tande m menm bagay menm. Solo la menm, nap manje, nap manje, gras a Dye Bondye toujou ban nou ti manje nou isi bagay sa yo, bagay yo fèt fasil, trankil ou papa, trankil ou papa, ok. Pral la frèm, pa gen danje non. Pa gen pwoblèm frèm, respè. Al depoze bagay la. Yeah wi. Se ou mwen ta pral Ayiti la menm, si ta pral Ayiti la menm, ki fòm la isi. Ayiti, jan Ayiti pa bon yap kidnape moun, vyole.